Lè ke mwen te deside travay avèk Valmix, m kwè tout moun te konnen, nou te fè anons lan, e se sa k fè ke petèt n ap mande poukisa pa gen yon nòt ofisyèl ki soti. Se Jerry Mix ki te konvenk mwen, tanpri Steph, ann travay avèk Valmix, etsetera. E m toujou di l, pou tout moun ki n ap tande m, anvan ke mwen travay avèk yon atis an fonksyon de sa mwen te genyen deja, mwen toujou mande tout lòt ki avè m yo, si sa pa deranje yo, paske otomatikman ke youn gen yon pwoblèm, li vin reflete sou prèske nou tout. Jerry pa t gen pwoblèm, Steve tou pa t gen pwoblèm, Izolan di m, ah, Steph, ou konnen kijan Valmix ye deja, bagay, etsetera. And I'm like, sa pou nou moun konprann, menm jan Pete konn Valmix lontan e ke Pete se zanmi Valérie, mwen panse se menm jan an tou mwen menm tou, Valérie se zanmi m e Valérie bezwen èd. Nou tout ki la a, ki plizoumwen close Valérie, nou konnen ke Valérie malad. Li klè, li nèt. Mwen konnen ke ase souvan ke anpil nan nou pa vle kwè nan bagay sa yo, men Valérie se yon moun malad. Wi, Valérie reprann li plizoumwen, men mwen rete kwè, e se sa k fè ke m te vin pran distans mwen, Valérie nan yon sitiyasyon kote ke l ap pran yon depresyon, Valérie pa li menm, e Pete repete l sa, menm lòt moun ki zanmi Pete tou ki zanmi Valérie, mwen kwè ke yo mansyone ke Valérie ase souvan l gen dwa rete la, li pa li menm ankò. Donk, lè m kòmanse travay avèk Valérie, mwen vin okouran ke te gen anpil gig de 2019, 2007, 2020 ke Valérie pa t onore, genyen se pandan faz maladi a te pran li ke l pa t ka kanpe menm, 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 e ke gig sa yo, se te entèl ki te pran kòb la, se te entèl. Gen moun ki di, ok, se te yon manadjè sesi yo te bay kòb, manadjè sela. Valérie, èske kòb sa yo rive nan men w? Gen yon telefòn ki ouvè. Gen, PDG Ti Louk, fèmen pa yo. Ok. Gen kòb ki rive nan men l, gen kòb ki pa rive nan men l. Pandan peryòd pa m avèk Valérie, ke m kapab plis di, se te plis amikal ke management. M panse ke ni mwen ap manage, ni lòt atis mwen yo tou ap ede m manage, paske te gen anpil bagay ki pou refèt. Valérie pa janm rate yon kontra ke li pran. Kont ansyen kontra yo, pifò moun ki kontakte m yo, mwen di kèt, fòk mwen verifye, ban m papye a, oubyen ban m kote nou resevwa kòb la, paske m pa ka jis vin remèt yon gig si m pa gen prèv e ke nou just di m ke nou gen kòb. Ok? E nan moman sa, Valérie pa gen kòb yo pou l remèt, so sa sèlman mwen ka bay, se gig ke mwen ka bay. Mwen pa ka remèt kòb. Sitou si kòb pa t pase nan men m. Ok? Gen anpil nan yo ke nou eseye pale avè yo, gen anpil nan yo ki pran dat yo, etsetera. Black in Black vin rive an desanm, kote ke mwen pa t la ankò, paske depi, m kwè, yon mwa anvan, te gen anpil bagay ki te kòmanse ap pase ke mwen pa t gen kontwòl pa rapò avèk diferan gig ke m ap wè, mwen Valérie, mwen di kèt, se pa plan estrateji a sa, n ap mal jere, etsetera, epi m tande bon se Romalie ki vin alèv. Romalie se moun ke m konnen tou, menm si nou pa gen menm amitye an, men se moun ke m konnen. Mwen di Romalie, pale avè m, esplike m sa k ap pase, paske why nou pa mete m okouran, mwen pèdi. Mwen te Kanada lè sa a, e ke gen lòt ti mesye, menm zanmi e Pit yo tou, ki rele m, ki di m, Steph, fòk ou rantre Sendomeng, paske tout sa k ap pase Valérie yo pa nòmal. Mwen eseye rele madan Valérie, bon, tout moun eseye esplike m ke madan Valérie konplis nan depresyon ke Valérie ap sibi. Mwen eseye m rele madanm ni, m pale a manman madanm ni, mwen di l, guys, tanpri, ede m, paske kòmsi jan n ap ak la, li pa bon, e nou wè l ap aji. Valérie vin mès kou sa m pa konnen, Valérie pa bon menm, kòmsi tèt anba. But Romalie ap jere. Mwen di, bon, si nou pa ka tande m, e ke mwen menm mwen pa ka vin Sendomeng nan moman an, paske m gen lòt bagay m ap fè, men si nou pa ka tande m e ke tout sa m di pa ladan l, m ap pran yon rekil, li pa posib ankò, sa n ap fè a, li pa bon. Ok, Black in Black vin rive. Lè gig sa rive, yo di m gon gig Okay. Mwen di, guys, nou pa ka, mwen rele Romalie, mwen di Romalie, kiyès ki pran gig Okay? Paske, kòman sa rele, schedule Valérie vin soti. Kiyès ki pran gig Okay? Nou pa ka pran gig Okay paske nou dwe gig Okay deja. Pa pran gig Okay. M rele Romalie, mwen di l sa. Mwen text Valérie, mwen di Valérie, pa pran gig Okay. Ti mesye yo se zanmi Valérie, pèsonèl Valérie. Yo menm fè on lòt zanmi m ki se yon sponsor yo, ki te Sendomeng, rele m, yo di m, Steph, e m gen de twa zanmi m la. Mwen di kèt, pwoblèm mwen gen ak ti mesye sa yo, se ke mwen gen yon gig deja pou m remèt Okay, e gig sa a, mwen gentan touche l depi an jen, e ke se gig Ti Louk lan, e ke pou sèlman montan sa a, se montan sa m jwe, montan nèg yo ofri m nan, li pa enteresan, e lòt pwomotè sa a, mwen pa ka pran yon gig toutan mwen pa onore kontra m anvè li. Li di men, men gade sa w ka fè. Mwen kwè gen youn nan ti mesye yo ki rele m, mwen di, pou kòmanse, pri w ban mwen an pa bon pou mwen. De un. Oh, se pri sa Valérie konn jwe pou yo deja. Valérie this, Valérie that. M pa sonje kiyès nan yo ki te pale avè m, but se pa t Ghost. Paske mwen konn Ghost pèsonèlman, e m konn figi l, mwen konn wè l, nou rankontre. E se pa t Black is Back tou. Se pa t Black is Back tou ki te ekri lè sa. Oh, enben ok. So mwen te di ke mwen p ap pran gig Okay lè sa, kòmsi li p ap bon pou mwen si m pran gig Okay kounye an. Mwen gen Ti Louk k ap tann depi konbyen tan, sitiyasyon peyi a, gang yo te fè ke Matisan te an flèch, li pa t ka reyisi fè pwogram li an lè sa, tout bagay te poze. Aprè sa ankò, li te vin mande m yon lòt dat ankò ke Valérie te gentan bay Ozetazini. So, fòk mwen fini ak Ti Louk anvan mwen pran whatever sa li ye. Mwen esplike Romali sa, mwen esplike tout moun ki te la yo sa, pèsòn pa tande m, gig ap fèt. Ok, Ti Louk rele m, Ti Louk di m, Stéphanie, li pa posib, kòm mwen deyò depi anvan, et cetera, et cetera. Kounye an, Samuel vin rele m, Samuel di m, Mana, ti mesye yo fache, e ke yo pa konprann sa k ap pase, et cetera. Yo vle lòt dat, paske Valérie vin pa jwe. Pou pati Valérie vin pa jwe an, mwen pa okouran de li, mwen pa la, mwen pa Ayiti, Valérie pa janm reponn mwen, men depi anvan mwen te gentan di yo, pa pran kòb, pa pran anyen, et cetera. Reponn manager a. Sa w di? M di, manager a ap ekri Valmix, Valmix pa janm reponn. Se sa, ou genlè pa tande non, m gen enpresyon m ap pale ou pa tande. Mwen di w ke mwen te gentan pran, non, mwen di w, non, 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 mwen di w ke depi anvan mwen gentan pran yon rekil, depi anvan gig sa rantre. So m pa la ankò. Se pa kòmsi manager l ap ekri l. M ap ekri l a Stéphanie ki zanmi l, ki okouran ke gen yon bagay k ap vini depi, si m ap ekri mwen di pa pran gig, se paske se pa mwen ki responsab pou pran gig. Èske w konprann sa m vle di w lan? Mwen jis ap di ke te gen yon kontra ki te la deja, pa pran gig. M ap pale, mwen pale a Romali, mwen di Romali, pa pran gig 28 oktòb, desanm, pa pran gig Okay, toutan Ti Louk pa fini a gig li. So mwen klè sou sa. Pa gen yon koze de manager ap rele, manager pa reponn, paske kòmsi mwen fèk sot di nou, byen anvan sa, te gen yon pakèt lòt bagay ankò ki t ap pase, Valérie pa nan li menm. M kwè 2 mwa anvan, Cosmobèk rele m, Cosmobèk di m, Steph, ou pa Sendomeng, men Valérie malad. Valérie vin jwe pou mwen lan Chill Out, sa m ap gade an se pa Valérie, fòk Valérie pran poz. Eseye tcheke sou Valérie, mwen pa ka jwenn Valérie. Tcheke sou madanm ni, madanm ni ap ban m de seri de pawòl tèt anba ke m pa konprann. M ap aprann ke Valérie, tout kòb li jwe, li bay madanm ni, l ap mal dòmi, li pa au meilleur de sa forme, on pakèt bann detay ki petèt pèsonèl a li menm ke m pral antre ladan l. E se sa k fè mwen te di kanpe gig. Sa vle di, non sèlman ke m ap di l, men sa Stéphanie ap di an pa bon, Romali ke yo sot di la ap take over ak Valérie. Ok. M pa gen pouvwa, yo pa tande m. Tout lòt atis mwen di m, you know what? Donk, Steph, pou mwen ka konprann, an bon kreyòl, w ap kòde on bò, on lòt bò, y ap dekòde. Jisteman, paske mwen menm, mwen konnen ke Valérie pa an eta, li bezwen break. Ok. Lè m resi pale a Valérie, se aprè 2 janvye. Valérie jwe pou mwen 2 janvye, m pa wè l. M pa wè l, m pa tande l, m antre an Ayiti 31 desanm, aprè bagay Black and Black te gentan pa t fèt. Lè m ap mande kot Valérie, se lè sa a m ap tande ke Valérie vin paranoyak lan sans ke li pè tout moun pa rapò a sa k rive l, li gen pwoblèm ak Omali, sa k fè l pa al jwe pou ti mesye yo, se paske li panse te gen yon kòb ki pa t kòb la sa, on pakèt bann bagay. Romali k ap di sa, Romali mete Valérie nan on pakèt pwoblèm, paske y ap rele m Sendomeng pou yo di m ke Romali gen de bagay ke li pa onore pou Valérie, ki sou non Valérie, e ke fòk Valérie peye. Valérie vin gen pwoblèm a Romali, li pa kwè Romali ankò, Romali menm gen pwoblèm avè l. So, beef tout kote nèt, epi vin fè ke Valérie li menm pa onore de seri de bagay ke l te di. Lè Ghost sot di ke mwen di ke li pa t gen kontra ak Valérie, men kisa m repete? Mwen pa t gen kontra. Sa vle di, mwen pa t gen kontra, gen dwa moun yo di w mwen di ke m pa t gen kontra, etsetera. Paske se pa mwen ki siyen kontra. So, si m pa siyen kontra, mwen di mwen pa gen kontra. Lè tout moun ap rele m, kisa w te vle m di? Mwen pa gen kontra. Paske e pa mwen ki fè kontra. Sa se 1. Lè Valérie vin resi pale avè m, se lè nou pral onore Ti Louk 18 fevriye. Samuel rele m, non, Ti Louk rele m, li di m, ah, gen yon sitiyasyon k ap devlope Okay pa rapò a ti mesye yo, pa rapò a sesi, pa rapò a sela. Mwen di Ti Louk, se pa mwen ki fè kontra sa, paske Ti Louk te kòmanse fache. Mwen di, se pa mwen ki fè kontra sa, mwen pa okouran de li. Donk, mwen sipoze ke fòk mwen jwenn Valérie, toutan mwen pa jwenn Valérie, mwen pa ka bay ankenn pawòl pa rapò a sa. Paske mwen pa konn si kòb lan men Valérie vre, oubyen si l nan men on lòt moun pou Valérie. So, fòk mwen te konfime avan m pale. Efektivman, mwen vin jwenn Valérie. Samuel vin esplike m ke wi, kòb la nan men Valérie egzakteman, kòb la se pa nan men Romalie li ye, etsetera. M di Valérie, si kòb la nan men w, mwen te gentan di pa pran Guy Okay, e Ti Louk ap remèt kòb sa a, paske se li ki gen priyorite, l ap remèt kòb sa a. Samuel di m nèg yo vle yon videyo. Mwen di Samuel, e ke sinon y ap arete. Mwen di Samuel, si yo remèt kòb la, Valérie pa janm renmen fè videyo pou kèlkeswa pwomotè ke l pral jwe an, kòmsi m mèt te di l la, latè pral tranble, videyo a gade fòk mwen la pou l fè l, oubyen fòk mwen itilize yon metòd pou l fè l. Fòk m kouri dèyè l pase timoun piti. Sa a li gen tò ladann vre, e se pa yon kesyon de pa t vle fè videyo deskiz, se yon kesyon de videyo an jeneral. Pou l fè l san pil pale anpil. Mwen di bon, kòm videyo a m pa gen mwayen de presyon pou m fè l fè l, lè li rantre 18, lè li rantre Okay 18, ke ti mesye Black in Black yo, ou Ti Louk, kòm se moun ou, ou konnen yo, fè yo rankontre avèk Valérie, fè yo fè videyo a, yo tout ansanm pou l kapab gen plis pwa. Ti Louk di m, enben, oke, pa gen pwoblèm. Men pou kòb lan, li di m ke ti mesye yo te ale nan tribinal, eksetera, tout bagay sa yo pou manda, e ke l ap bay kòb lan, paske li menm, li pa renmen sitiyasyon an, li esplike m, li te, okontrè, sa te deranje l tou, tout sa k te rive ti mesye yo. Pa rapò avèk flyers No Foulay la ke li ka broadcast la, se paske Ti Louk t ap pran presyon tou, bò kote pa l, pa rapò avèk afich pa l la, ke moun yo t ap pede di l ke se manti l ap fè e ke Valmix p ap vini vre. So, si m ap eseye konprann, m plis kwè se nan sans sa ke li te ekri l konsa, paske Ti Louk toujou ap defann ti mesye Black in Black yo bò kote pa m. Se konsa l, padon, se konsa l toujou parèt lè l ap pale de Black in Black avè m. Se ti mesye k ap fè pwogram lontan, yo gen respè nan vil la, dayè yo pa t vle kanpe youn anfas lòt, paske chak moun gen pwa pa yo, eksetera. So, pa gen okenn kote ke Ti Louk te parèt ke l ap montre m ke l ap kraze Black in Black pou pa l ka fèt, eksetera. Sa pa t nan dosye. So, lè Valmix ap antre, Ti Louk ki la kapab esplike ki mizè ke l pase pou Valérie rantre. Pou kòmanse, Valérie rate yon premye vòl, Valérie rate yon dezyèm vòl, Valérie gen yon pakèt pwoblèm. Mwen oblije rele zanmi m ki Sendomeng, Juno 7, pou ede m, pou m di m, please, gade kote ou ka fè Valérie rive airport lan. Kòmsi, eseye. Le 17, m oblije fè Ti Louk al chèche Valérie airport. M oblije fè l rete ak Valérie pandan ke l t ap jwe pou Samuel, paske mwen konnen Valérie pa nan eta nòmal li. E se te grenn gig Ti Louk la ke mwen te rete sou kontra pa m, ke Valérie te sipoze onore, ke m te tyen aske li onore. Kounye an, lè w di m konsa e ke Samuel ekri m pou di ke n pral arete Valérie. Mwen di, bon, si ti mesye yo vle arete Valérie e ke se sa ki solisyon an pou yo, pa gen pwoblèm. Men, pou kòmanse, nou remèt kòb la deja, de de, e mwen di ke lè Valérie rive, fè l fè videyo an. Donk, mwen p ap antre ladan l, paske se pa kontra m. E ke pèsonn pa t pale avè m pou sa. So, mwen konprann fristrasyon yo, paske se konsa l t ap ye tou men menm si mwen te twouve m konsa as pwomotè, men an menm tan tou, mwen pa gen kenn lòt bagay ke m ka fè. Samuel te eseye mande m gig 14 fevriye a. Mwen di Samuel, mwen pa ka pran 14 fevriye ankò, e sa m t ap plede di, pandan mwen gentan gen Ti Louk 18. Kòman w vle m al jwe Okay 14 e mwen jwe menm Okay sa 18? Li pa fè sans. So, fòk nèg yo dakò, se oubyen lè Valérie vini yo jwenn kòb la plis videyo a epi yo pran m aprè fevriye, oubyen ke kòmsi yo fè eskiz lan avèk kòb la sèlman. Samuel di m, ok, pa gen pwoblèm, l ap pale a nèg yo, nèg yo ap kalme yo tout bagay, men fò Valérie fè videyo a lè l rive. M di, ok, pa gen pwoblèm. Ti Louk ap avè l, mwen p ap la, donk, e m espere ke l ap fè l. E ke l ap konprann fò l fè l si lòt ti mesye yo la. Men tout sa w wè Ben sot di w ke l al Kinam, eksetera, tout bagay sa yo, m pa okouran de youn. Mwen vin okouran de gig lan. Alò, mwen okouran de anvan ke yo pran l, kote ke mwen te avèti, mwen te di pa pran l, paske mwen te gentan gon kontra avèk Ti Louk deja, ki pa t ko onore, so mwen t ap twouve ke li pa fè sans ke m al pran yon lòt kontra pandan ke Ti Louk poko fè kontra, poko onore kontra pa l la. E Ti Louk ka pwouve sa, paske m kwè Ti Louk gen kontra pa l la e ke se mwen ki siyen l depi swa an jen ou jiyè, yon bagay konsa. Epi lòt bagay tou ke mwen menm mwen fè avèk Valérie tou pa rapò avèk kòb. Steph, Steph, Wi. Talè wi, kilè w vin okouran de gig e ti mesye yo? Se sa mwen di w, depi lè Ti Louk rele m pou l di m ke li wè ke Valérie pral jwe Okay, mwen menm mwen pa t konnen. So mwen kouri rele Romalie, mwen di Romalie, menm si lè m ap pale nou, nou pa tande m, Gig Okay la pa pran l. W ap pale ki dat la? Mwen kwè se te desanm. Desanm. Ok, wi, ok, ou mèt avanse, ou mèt avanse. So, mwen di pa pran gig sa, paske kòmsi nou pa ka pran gig anvan ke Ti Louk deside fè yon pwogram. Paske se Ti Louk ki gen kontra pou nou onore. So, si Ti Louk pa jwenn pwogram, paske Ti Louk te vin mande nou yon dat an desanm. Mwen kwè Ti Louk te mande nou 16, 17 desanm ke Valérie pa t ka ba li. So, mwen di, si nou pa ka ba l gig an desanm, nou pa ka pran yon lòt pwomotè an desanm. So, yo pa t tande m, e se sa Benz avèk Goat sot esplike nou la, ke yo te gentan gen tout kontra, e se menm, paske jan m ap di nou an, Valérie gon relasyon amikal avèk Goat, ke l pa genyen a Ti Louk. Se ke Ti Louk li menm, se yon pwomotè ki jis fè yon kontra ansanm avè m. Se mwen konn La Rochelle, Valérie pa konnen l. So Valérie li menm, men konn ti mesye Benz, pa egzanp, Ghost, et cetera. Ok? So Valérie pa tande m, oubyen Romali pa di l sa, paske Valérie te enjwanyab vre, jan w wè ti mesye yo ap di w yo. So, e Valérie pa tande, so Valérie aksepte kòb yo, oubyen tout sa yo sot di w yo la. M pa ka demanti, ni m pa ka konfime, paske tout istwa yo sot di an la, mwen pa gen done sa yo. So, kounye an, lè kounye an gig lan pa fèt, dezyèm enfo kounye an kote ke yo pral vin kontakte m, se lè Ti Louk lage flyers li, so tout moun ap eseye bloke flyers lan, epi yo vin, epi tout moun vin konnen ke kontra sa, se te kontra m. So yo oblije tounen sou mwen kounye an pou yo esplike m ke men sa k rive avèk ti mesye Black in Black yo, men kisa k ap pase, and Ti Louk ap ban m enfòmasyon tou. So men menm, ke se voice ke m voye bay Ti Louk, ke se voice ke m voye ba Samuel, dayè se a 2 moun sa yo ke m pale, m pa kwè m te site non pèsòn an patikilye, paske m pa konn a kiyès Valérie te trete. Sa sèlman m konnen m te di lè yo pale m de mandat de arrestation. M di si y ap arete Valérie, arete Valérie, but men menm nou pa gen pwoblèm, nou pare pou nou remèt kòb, e nou pare tou kòmsi pou Valérie fè videyo an. Paske kòmsi non sans, pwoteje kòb Ti Louk lan te pi enpòtan pou mwen, paske non sèlman montan an te pi plis, e dezyèmman, kontra l la te la pi lontan ansanm avè m. So, m pa t rantre dans les détails de Black in Black paske mwen pa t okouran. Donk, sa sèlman m vin konnen, se aprè, an fevriye, lè Valérie resi pale avè m, paske pou yon rezon, pou yon lòt, li fè nenpòt, m kwè, li fè prèske fen novanm, desanm, li pa janm pale avè m. Janvye, li pale avè m petèt pa anpil tan non plis tou. Just on lè konsa, lè l deside, e ke lè kòmsi mwen vrèman mete tout moun an alèt paske mwen di l ke si l pa reponn mwen kòmsi kèt, li pa posib. Lè mwen menm tou m te kòmanse fache. Tout reyaksyon ti mesye sa yo gen la, mwen te genyen l tou. Ke jiska la baz ke mwen vin konprann ke Valérie se malad li malad. So mwen vin temper m, epi mwen pale a Ti Louk, mwen di Ti Louk, Valérie ap vin jwenn ou. Valérie malad. Mwen di Ti Louk sa klèman. Mwen di l Valérie malad. Donk, Valérie sou responsabilite w. Mwen konnen ti mesye yo gen pwoblèm avè l. Pale avè l pou l fè videyo ti mesye yo. Kòm ou di m ou gentan bay kòb ti mesye yo deja, ok fine. Men, Valérie malad. Pa kite Valérie tonbe Okay, paske mwen konnen ke l malad. E vrèman vre, Ti Louk wè l nan lavèy, li rele m, li di m, ou gen rezon, Valérie malad. So, e se te dènye gig li tou. Valérie gen lòt afich petèt an mas, ke jiska prezan, mwen poko konnen si l ap fè yo. Paske mwen menm, mwen gentan di l kisa m panse deja. E lè m ap travay avèk yon atis, hein? Ou gen nan gig sa yo? E non, m pa gen nan gig sa yo ke li gen an mas. Mwen pa gen okenn gig pou Valérie ankò. Dènye gig mwen te gen pou Valérie, se te Ti Louk, e ke m te pran depi jen, jiyè, pral pou out, on bagay konsa. Mwen pa gen okenn gig pou Valérie ankò, ke l sipoze onore pa rapò avè m. Menm Tekova, pa egzanp, ke m lan Tekova, se pa mwen ki fè kontra Valérie ak Tekova. Pou m montre w kòmsi nan ki pwen. So, kòm Ti Louk la, m panse ke Ti Louk ka pale, paske Talè w sot di se te dènye gig li, wi. Men l lan Tekova, Tekova poko fèt, non? Oh, kèt. Non, dènye gig li avè l, Billy. Dènye gig li kòm manager. Dènye gig li kòm manager. Ou poze m yon kesyon, wi. Ou di m, èske gen nan gig sa yo, se gig mwen? Se sa w di m. Mwen di w non. Kounye a mwen di w menm Tekova ke mwen ladan l, se pa avè m kontra Valérie a fèt. Valérie fè kontra l dirèk. Depi kilè w pa manager Valérie ankò? Ah. Billy, m sot fè anpil pale la, m gen enpresyon m pale. Non. Konbyen, ok, konbyen tan w fè ap manage Valérie? Oh, m ap chèche pou ou. Mwen Non, kòmanse kesyon m ta pral poze Stéphanie. Ok, 24 me. 24 me. Stéphanie, mwen tande. Wi, Jerry, mwen, ke se mwen si se nan tribinal mwen ye. Wi, mwen kòmanse an me, si ofisyèlman, men mwen te kòmanse fè plizyè ti bagay avè l depi fevriye, men an me ofisyèlman, epi Killer ban mwen 26 novanm. Me ki ane se? 2022. Ah. 2022, epi nou kite sa 26 novanm. E dayè, mwen te di l, mwen di ke Valérie, mwen trè apresye ke w te mande m jere w, men m pa kwè ou pare. Nou fè yon pakèt kòb pandan tan ke nou ansanm nan, men malerezman, gade kijan kòb yo pase, nan yon pakèt bann bagay ke se fòt ou si yo rive. M ap pede rele nou, m ap chèche gig, pèsòn pa vle reponn mwen, nou pa tande lè m ba nou konsèy, siksè, but m pa kapab ankò, m panse ke nou ka ret zanmi, ke w ap zanmi m pou lavi, e m ap toujou desann defann Valérie nan whatever sa k te ka rive l, paske se te zanmi m anvan tou, anvan ke l te tout valmik sa, se zanmi m. So, men, o pwen de vi travay la, nou pa ka fè l. So, that's why. Kounye a, moun ki sot di konsa ke 18 fevriye mwen te la toujou, nou pa konprann. Gig Ti Louk la pa fèt 18 fevriye. 18 fevriye, se te yon gig ke Ti Louk te genyen depi 2022, ke nou ap remèt an 2023. So, se sa ke nou pa sezi nan koze Ti Louk la. Se pa kòmsi Ti Louk fè yon kontra an fevriye. Kontra Ti Louk la fèt depi ete ane pase. Men li pa t ka onore, so l vin onore l an fevriye. Se sa pou nou konprann. Se pa senp.